Bon, mezanmi fanatik an mwen yo. Nan moman la, travay di pou w kapab genyen lajan. Travay di pou w kapab genyen lajan. Paske, pòv pa janm genyen zanmi. Pòv pa janm genyen ni fanmi. On vye pòv ou ye an. Ou janm tande yo di w konsa ke pòv genyen zanmi? Pòv pa gen zanmi, pòv pa genyen fanmi. Enben ou menm, mete venn nan ou menm. Travay di pou kapab genyen lajan. Paske ou wè ou menm nan sosyete a, depi ke ou pa genyen lajan, ou pa gen zanmi, ou pa gen fanmi, yo bliye ou kay ou, yo bliye kijan ou rele. Men pou m byen di w sa, depi ke ou manyen lajan, ou fè siksè nan vi w, espere ke ou menm, ou menm ki pa t genyen pèsòn, lè w te pòv, ou konn rele, ou pa janm jwenn sekou. Enben, ou wè nan moman la, ou genyen nan men w. Se pa ou ki pral rele yo kounye a non, se yo menm k ap vin sou ou, ou genyen money. Men ositou ke ou te ap trennen chen, yo konn pase bò wout la, yo wè w, yo vire do ba ou, yo pa, menm salye yo p ap salye w. Kidonk ke ou pa gen anyen nan men w. Men a la minit ke, ban m di w ben, ou fè siksè nan vi w, epi ke tout moun kounye a la. Pi bon zanman w, enben, se te granmoun Ti Batis e gen ankò. Donk, ala ke m renmen nou anpil, enben, ti videyo sa se pou nou. Abòne, like, pataje, because I love you guys.